Platfòm Sektè Popilè Angaje a pran mikwo laprès maten an pou nou di pèp ayisyen an, li lè, li tan pou nou rekonèt se menm san k ap koule lan venn nou tout. Li lè, li tan pou nou rekonèt peyi sa a, se nou ki te met tèt ansanm pou n te ba l endepandans. Li lè, li tan pou nou aprann sispann kite lidè politik zago loray rat do kale itilize nou mal. Li lè li tan pou nou konn sa k fè nou byen ak sa k fè nou mal. 1804, nou bay peyi a endepandans. 1806, Papa nasyon an ki se Jean Jacques Dessalines arive asasine. An 91, tout moun te konstate sa k te pase nan voye Jean Bertrand Aristide an egzil. E tout moun tou te sonje sa k te pase Leslie François Manigat. Kidonk, an 2004 la a, tout moun sot wè kantite san frè ak sè nou ki te koule nan yon dosye koudeta. Tout moun te wè kote kochon t ap manje frè ak sè nou nan yon dosye koudeta 2004. Jounen jodi a, yo vle retounen l bay prezidan Jovenel Moïse, swadizan se li ki koz kochon ap manje moun. Jounen jodi a, m ap mande pèp ayisyen an, li lè, li tan pou nou rekonèt si moun sa yo te ka met moun deyò vre, si moun sa yo te pwisan jan y ap fè lòbi di yo pwisan an vre, prezidan Jovenel Moïse pa t ap prezidan a 700 mil vwa. Si moun sa yo te gen konsyans pou yo konnen chak fwa gen de imaj k al jwenn peyi etranje, se nou menm Ayisyen yo pale mal, jounen jodi a yo t ap met tèt yo ansanm pou yo ini yo. Mwen sezi ap gade Moïse Jean Charles ki pran yon ansyen minustah pandan pèp ayisyen t ap repwoche minustah nan peyi a. Moïse Jean Charles al nan gradyasyon pitit li, li chache yon fo blan minustah, li fè foto avè l devan yon drapo Nasyonzini pou l di l sot pote plent pou gouvènman an nan Nasyonzini. Enben Nasyonzini se yon ti chanm kay li ye? Nasyonzini se yon tonèl. Nasyonzini se yon kwizin. Paske kote Moïse Jean Charles fè videyo sa a ak Nasyonzini, se de bagay diferan. Lè w pale de Nasyonzini, ou pale de yon pakèt nasyon ki reyini ak diferan koulè drapo. E sesi di, panèl la devan, tout koulè drapo yo dèyè. Men Moïse Jean Charles pa ka kache nan chanm kay avèk yon blan minista, epi Moïse Jean Charles di li te chita nan Nasyonzini, vè kèlè? Pandan tout moun te tande deklarasyon sekretè deta Kenneth Merten, kote ke li di yon moun ou bezwen pouvwa, ou pral nan eleksyon pou gen pouvwa. Men swadizan ou leve yon jou maten, ou konprann, ou pral kraze brize, ou pral itilize jèn fi ak jèn gason k ap viv nan geto yo pou detwi pwòp tèt yo, apre sa pou lage l sou gouvènman an, pa gen bagay konsa pyès. E mwen swete pou pèp ayisyen an pran konsyans. Ayiti se pou nou li ye. Nou pa ka kite ansyen rat do kale sa yo vin ap itilize nou. Paske si yo te gen pouvwa, se pa Jovenel Moïse ki t ap prezidan peyi Dayiti. Mèsi. Nou pral nan eleksyon. Pa bliye 2019 se yon ane elektoral. Tyè Sena a, Chanm Depite a pwale. E nou mande eleksyon prese prese. Ki 20 jwen, pre pa oktòb. Se sa prensip la di. Si Moïse vle prezidan, si Schiller vle senatè, l ap prepare jwen, l ap prepare oktòb pou jwen li kapab reyisi nan egzamen an. Sèl kesyon, nèg ya pèdi pwa, André Michel ki te yon gwo nèg, l ap fè spò moute desann avèk popilasyon an, nou di se fini. eleksyon, tèt dwat, 2021, eleksyon, 2019, eleksyon. N ap vini pou n di pèp ayisyen atansyon wi, nèg yo fin kraze bout anba a, yo fè l tounen zòn enfènal. Yo gen lajan nan men yo, nou di yo lajan dyab sa, lage l nan kafou, bay dyab yo a manje l. Men yo p ap ka manje san pèp ayisyen an. Yo p ap ka fin touye pèp ayisyen an. Nèg yo jwenn mwayen, yo kraze anba a, yo moute Petyonvil, pou yo fin kraze ti rès ekonomi peyi a. A mesye nou mechan! A mesye nou kriminèl si nou deside al kraze Petyonvil sou pretèks nèg anwo pa konn nèg anba, Peti Petyon pa ka Desalin sou pretèks opozisyon anfas pouvwa. N ap di nan mesye yo resezi yo paske nou menm jenerasyon sa ki la a nou pran angajman nou ke yo prepare 700 mil tikè avyon pou nou paske yn fwa ke bon Jan Chal prezidan André Michel vin pran pouvwa n ap prepare nou tout pou n pran egzil nan anbasad yo. Se pou ameriken prepare 700 mil tikè pou nou e gon grenn bagay pou fè nou rete la, dyalòg nasyonal. Mèsi laprès.